Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi Kris. Mwen deja di w byenveni sou chanèl la, san inyon pa gen fòs. E mwen gen yon bokit ou yon doum mèsiman pou nou paske n ap sipòte chanèl sa ki se San Inyon Pa Gen Fòs. E ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, ki potko wè mesaj n ap fè pase yo, pa bliye abòne. E se èd ou sa. Nou pa bezwen lajan, nou pa mande w lajan. Men gon bagay ou fè pou nou ki plis ke lajan se lè w pataje videyo yo, ou gade videyo yo, epi w abòne a chanèl la pou w kapab jwenn plis videyo, ebyen sa plis ke lajan. Nou rejwi, nou kontan, e nou santi nou gen fòs tou pou nou kapab kontinye travay la. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. Mwen espere ke chak grenn Ayisyen kapab mete sa an aplikasyon. Depi w renmen peyi w e w pa ta vle pou lòt Ayisyen lè y ap pale yo mal nan lòt peyi pou yo ta toujou rete nan peyi sa yo ye a, ou ta vle pou yo tounen lakay yo, m panse ke w ap konsidere mesaj sa a kòm yon gwo mesaj nan lavi w e m espere tou l kapab fè yon chanjman nan peyi a paske peyi a nesesite sa. Ann gade videyo sa e ann tande sa k pral, sa m pral di yo, konsèy m pral pote pou ou yo, pou wè èske yo pa bon, èske se si nou gen sa nan nou menm, èske nou pap gen yon lòt peyi. Anvan sa, m ap mande w yon ti tan, yon ti pasyans pou kapab gade videyo a jiska lafen, paske se nan fen an ki genyen enfòmasyon yo, ki gen bon mesaj la. Ann kòmanse! N ap pran 2 konparezon pou nou kapab kòmanse. Ann gade 2 videyo sa yo. 2 videyo sa yo, se 2 manifestasyon. Se peyi vwazen w avèk peyi Dayiti. Sa vle di Repiblik Dominikèn e Ayiti. A vle di nou pral gade yon konparezon nan 2 manifestasyon sa yo pou nou wè ki reyaksyon k genyen e poukisa yo fè sa tou e nou menm tou poukisa nou fè sa. Bon, jan nou sot fin gade 2 videyo sa yo, nou wè ki sa k pase. Ann antre nan ka, premyeman, ka Repiblik Dominikèn, vwazen nou an. Nou wè yo kanpe nan lari a la y ap fè manifestasyon. Pèp la, nou konnen yon pèp se li k yon peyi. E pèp la gen pouvwa pou l fè nenpòt bagay, menm si y ap ba yo kou, y ap ba yo kout baton, depi yo deside fè yon bagay, y ap fè l. Men nou wè la, sa pèp la bezwen an, li ekri l nan yon pankat, li kanpe nan lari a, reyèlman wout la bloke. Men, ou pa wè yo gen yon boutèy nan men yo, ni ou pa wè y ap tire wòch, ni ou pa wè yo met dife. Sa sèlman yo kanpe, y ap manifeste, y ap tann yon moun pou kapab vin pale, pou yo kapab esplike sa yo bezwen an. A vle di la, nou wè ke yo ap chache yon fason pou yo kapab ede peyi yo, epi yon fason tou pou yo kapab toujou gon peyi ki bèl. Bon, kesyon m ap poze, m ap poze 3 ti kesyon, e mwen menm m ap bay opinyon pa m de yo, m ap reponn yo daprè sa m konprann, ou menm ou ka kite opinyon pa w. Kesyon m ap poze, èske pèp la pa gen fòs pou l kraze brize? E dezyèm kesyon an, èske pa gen bandi ladan yo, nan manifestasyon sa? E èske yo pa t ap gen rezon si yo kraze brize? Bon, mwen menm mwen te kapab di nan repons pa m, pèp la gen fòs pou l te kapab kraze brize. Li gen fòs. On pèp toujou gen fòs. E èske tou pa gen bandi? Wi, gen bandi ladan yo. Gen bandi ladan yo. Men èske pèp la pa ta gen rezon pou l kraze brize paske se yon bagay li bezwen ki fè l ap fè manifestasyon? Wi, li ta gen rezon pou l kraze brize. Men sa k fè yo panse l konsa yo pa kraze brize, yo oblije rete yon sèl kote pou yo kapab jwenn sa y ap chache a. Ann pran entwo videyo a pou nou kapab kontinye mesaj la. Bon, premye bagay, sa fè pèp la pa kraze brize, se paske l bezwen peyi a. Se paske l konnen li menm e li menm k ap viv ladan l. Se paske tou l konnen ke si l kraze l, sa kapab pran anpil tan pou sa refèt ankò. Yo konnen ke peyi a se yo menm ki peyi a, e yo pou ede peyi a avanse, yo pou kapab kenbe peyi a bèl. A vle di si y al kraze brize, yo gentan konnen l p ap bon pou yo. A vle di la, yo viv nan yon sans ke pou yo kapab kontinye, pou yo kapab toujou an tèt e pou yo kapab toujou gen yon bèl peyi nan men yo. Se sa yo fè la wi. Se pa kraze yo pa ta ka kraze brize non. Yo te ka antre nan bagay moun yo kraze l. Men non, yo panse yon lòt fason. Men, sa k fè yo panse yon lòt fason? Sa k fè yo panse yon lòt fason se paske yo gen yon moun. Lè yo fè sa, gen yon moun ki anchaje ou otorite ki pou vin pale ansanm avèk yo, ki pou vin mande yo kisa yo bezwen, ki pou vin keksyone yo pou kisa yo nan lari a. A vle di ke yo pa jis kite yo fè sa yo vle. Yo konnen ke depi pèp la deside fè yon bagay, yo kapab fè tout kalite de zak. Paske pèp la an emosyon, se yon bagay li bezwen, li bezwen pou chanje, ou yon bagay l ap chache, ou yon bagay li pa vle ki fè ke l ap manifeste. A vle di yo toujou gen yon moun la, espesyalman ki pou vin mande pèp la kisa l ap chache e kisa l bezwen. Lè w ap gade la, w ap wè gen anpil sekirite k ap pale avè yo. Kou yo fin pale avè yo, menm si pwojè a pa reyalize, menm si ke yo ba yo yon manti, yo bat bouda yo, y ale fè wout yo. Si pwojè a pa reyalize, yo wè yo retounen yon tan ankò, yo vin fè menm manifestasyon jis yo mete yon motivasyon paske se yon bagay yo bezwen pou pwojè a kapab kontinye fèt. Aben, se stil sa a Repiblik Dominiken manifeste. Men pou mwen menm, se pi bèl manifestasyon e pi bon manifestasyon ki genyen. Paske pèp la panse, anpil ka ede peyi, pou l ede peyi. E gouvènman yo panse tou pou kapab ede pèp la. Bon, ann pran le ka de lakay nou kounya la. Gade kijan nou, pafwa nou reyaksyone. Men premyeman, anvan m kòmanse, m ap bay gouvènman yo tò. Sa fè m bay gouvènman yo tò anvan. Paske nou konnen, gouvènman yo konnen byen lè yon pèp ap manifeste, se yon bagay l ap chache. Lè yon pèp ap manifeste, se yon bagay li pa renmen ki fè l ap manifeste a. A vle di ke nou menm nou pa ta dwe rete pou n kite pèp la aji. Depi yo te gentan mansyone nou ke yo pral manifeste, nou ta dwe gentan gen yon moun ki pou pale ansanm avèk yo. Pafwa nan plis manifestasyon m ap gade, m wè se sekirite y ap voye, polis. Polis pa kapab goumen yon pèp. Polis pa kapab fè anyen a yon pèp. Depi pèp la pran desizyon pou fè dezòd, l ap fè dezòd. Menm si y ap pran bal, yo fèt kare, se tankou m te kapab kapwa lamò yo ye, boulèt se pousyè an avan. Paske yo bezwen e y ap chache yon bagay. Jis tò sa a, se paske nou pa genyen yon moun ki pou kanpe lè pèp la ap manifeste pou nou kapab vin pale avèk pèp la. Paske vwazen w, sa l fè? Se yon moun, e moun yo ki otorite yo, depite, senatè, majistra, sa l te ye ak azèk la. Yo toujou la nan depan zòn moun pèp la fè manifestasyon, osinon yo voye kèk antèt, osinon sekirite vin pale avèk pèp la. Pou yo kapab diminye dezòd la wi. Anben gouvènman Ayiti an, se sa pou n fè jounen jodi a. Nou dwe kapab chanje fason manifestasyon, chanje koutim yo, chanje bagay yo yon lòt fason. Paske lè nou pa voye okenn moun, osinon pa gen okenn moun ki kanpe pou pale a pèp la, pèp la li menm l ap panse nou meprize l, l ap panse ke sa l ap fè a l pa bon. Anben l ap kontinye reyaji mal. Men si lè yo motive konsa, anpi nou menm tou nou motive avè yo pou nou kapab vin mande yo, pale avè yo. Poukisa? Menm si nou pa reyalize pwojè a menm jou a, nou pa fè travay la menm estan an, men ba yon espwa pou yo kapab kwè, ba yon espwa pou yo kapab tann, w ap wè kijan y ap tout ap rale. Men si w pa di yo anyen, y ap kontinye fè dezòd, y ap kontinye kraze brize, bagay la p ap bon nan men. Lè konsa n ap vin gen yon peyi k ap tounen dèyè nèt, k ap fè bak. Paske si e kraze brize konsa, e bak l ap fè. Anben gouvènman yo, mwen menm se konsèy sa m te pote pou nou. Lè pèp la ap manifeste, toujou dwe chache yon fason pou nou kapab ede pèp la pale avè l pou pèp la kapab pa avanse plis nan dezòd y ap fè a. Men pou sa reyalize fèt, gon bagay pèp la dwe fè. Kisa l ye? Kisa n pral fè kounya la nou menm pèp ayisyen? Nou pral chanje fason nou. Paske m konnen tout ayisyen renmen peyi yo e tout ayisyen ta renmen chita nan peyi yo. Si ke w ap revandike se paske ou vle ret nan peyi w e ou vle yon bagay. Aben, m konnen ke ou menm, pafwa e pa emosyon nou fè l, pafwa lè nou mande, lè nou di yon bagay, gouvènman pa di nou anyen, li rete bouch fèmen, se sa k fè nou reyaji mal konsa. Men, m ap pote yon konsèy pou nou. Lè nou reyaji mal konsa, se peyi a nou vin fè fè bak. Paske mesye sa yo nan gouvènman an ki nan palè yo, k ap dirije a, nèg sa yo, yo gen viza yo deja. Nèg sa yo gen papye, yo gen lajan deja. Nou menm, e si n ap kraze brize konsa, lè nou fin kraze yon ti bagay, nou gen yon bèl plas piblik nou kraze l, osinon nou kraze bagay malerèz yo. Ban m di nou, se dèyè nou vin dèyè. Lè nèg sa yo manda yo fini, y ap annik pran avyon, y al yon lòt kote wi. Epi yo kite nou nan mizè a wi. Lè yon lòt vini kounye a la ki te kapab aranje de bagay pou te kapab kreye de travay pou nou. Kounye a la l pral oblije denvesti pou l kapab ranje sa nou te kraze a. A vle di se nou k pou panse ansanm avèk konsyans pa nou, nou k pou panse, pèp ayisyen an. Nou dwe panse tou pou n wè sa n ap fè, èske se pa bak n ap fè peyi a fè bak. Pa egzanp, lè w gade, ou antre nan ti machin malerèz la, ou vini nan lari a, ou boule l. Ou jwenn iglou moun nan ki ap vann bò lari a, ou rale l nan lari a, ou kraze l. Men se avè l li bay pitit li manje, se ladan l li chache mwayen posib pou l viv. Pafwa lè w fè sa, ou akoz pwòp fanmi w sibi, ou akoz ke pwòp frè w, pwòp sè w sibi. Paske, lè w ap pran byen, si ti malere sa li menm li te konn ap vann, li pran yon moun ansanm avè l pou l vann, e peye l ap peye l. Pafwa se menm pwòp frè w oubyen pwòp fanmi w l ap peye a. Kounye a la, lè w kraze l, kounye a la, moun sa li te konn ap travay, moun ki te konn ap travay avè l la, li vin chita lakay li, li pa nan anyen. Kounye a la, se plis pwoblèm li vin mete nan peyi a. Nou dwe panse yon lòt fason, pèp ayisyen an. M pa ta vle pou nou santi sa m di an mal. Men si w renmen peyi w, m konnen w se yon Ayisyen, si w renmen peyi w, jan w wè y ap maltrete lòt Ayisyen nan lòt peyi soti Repiblik Dominikèn, m panse ke si w renmen peyi w, ou p ap panse l mal, w ap wè sa m di an se yon byen li ye, se yon bon konsèy m pote pou nou. Sa vle di se vle m ta vle pou peyi a chanje, pou nou tout ta viv an fason an pè, pou lòt peyi ka gade nou kòm yon peyi tou, pou yo pa gade nou mal. A vle di nou dwe panse nan lòt fason. Nan stil n ap fè l la, n ap aji a kraze brize a, l pa fin bon pou nou, paske nou fè peyi a plis fè bak, yo gade nou mal lè nou ta vle deplase a yon lòt peyi. Yo pa vle, paske jan n ap aji nan peyi nou, y ap panse nou pral aji konsa tou nan peyi pa yo a. Lòt nasyon te kapab ouvè peyi pou nou pou Ayiti, pou Ayisyen te ka antre gratis, men nou, jan n ap aji a, yo p ap fè l. E y ap pè tou pou nou antre. Nou dwe panse yon lòt fason, pèp ayisyen an. Nou dwe panse yon lòt fason, frè m, sè m yo, zanmi m yo. Panse yon lòt fason. Pafwa nou konn ap kraze, se vre. N ap fè manifestasyon, se vre. N ap kraze lòt bagay, kraze bagay moun, bagay ki te kapab ba w privilèj ou ka travay ladan l, ou kraze l. Anpi, pou moun sa yo w ap fè manifestasyon an, ou bezwen pou yo di yon mo pou ou a. Yo pa nan peyi a non. Yo pa Ayiti, yo gentan pran avyon y al lòt kote. Y al chita, y al kale kò yo. Apre sa, lè nou vle rete, nou rete. Yo retounen ankò. Anpi, yo menm lè y ale konsa, yo kite nou nan mizè, yo kite n ap baye, yo kite n ap soufri. Mezanmi, ann panse, Ayisyen, ann fè yon panse. Ann fè yon panse. Se nou k pral soufri, pa yo menm. Yo p ap janm soufri pou ou, paske yo gentan gen nan men yo deja. Lè n ap manifeste konsa, m konnen sa nou bezwen. M konprann lè yon moun ap manifeste e lè l bezwen yon bagay. Men, ann chanje sistèm manifestasyon an. E pa lè kraze brize p ap pote solisyon. Kraze brize ap pote plis tristès. Pafwa lè w ap tire, ou lè w ap kraze brize konsa, pafwa ou pwomèt pwòp fanmi w sibi. Ou konn ap voye wòch yon kote anpi poutan ou gen fanmi w anndan l. Ou ka boule yon machin, ou panse machin moun ou rayi a, poutan se machin pwòp fanmi w boule kounye a w mete l nan lapenn. Ann panse yon lòt jan. Paske w pa konn konbyen mizè ti malere a te pase pou l kapab achte machin sa. Ou pa konn konbyen mizè li te pase pou l achte yon iglou pou l kapab vann bò lari a. Ou pa konn konbyen mizè leta yo pase pou yo te kapab envesti lajan sa pou yo konstwi yon bagay nan peyi a. Ou pa konn konbyen mizè mèt otèl la pase pou l te kapab konstwi otèl sa, pou l te kapab fè moun travay ansanm avè l, pou l ede lòt Ayisyen, Ayisyèn. Ann chanje fason yo, ann chanje britalite a. Britalite p ap pote anyen pou nou. Sa l ap pote, l ap pote nou fè plis bak pou nou kapab toujou rete nan salte a, nan sa nou ye a. Ann chanje fason yo, frè m ak sè m yo. E konsa n ap gen yon bèl peyi nan men nou. N ap gen yon peyi k rele Ayiti, n ap wè kijan peyi a ap devlope. E n ap wè tout Ayisyen ap retounen lakay yo paske yo te swaf sa. M panse mesaj sa kapab fè efè pou ou. Pataje l pou chak grenn Ayisyen, Ayisyèn ka tande l. E konsa lè w tande l, pa panse l mal. Pa panse se joure m joure w, osinon e vle m pa vle peyi a. Men panse se renmen m renmen nou pou n ka chanje mantalite, nou ka chanje fason yo, pou n kapab gen yon bèl peyi nan men nou. E mesaj sa m te pote pou ou, m santi li ka fè efè nan ou menm. Rete avèk Bondye, ke Bondye pwoteje w.